Bonjou, bonswa mes amours, kòman nou ye guys? Se Leisha. Jodi a mwen tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Kòm nou deja wè tit videyo a, gen de moun ki te mande pou m te fè videyo sa pou yo, epi mwen di a ban m fè videyo sa, ok? So, m pral bay tèt Alisha, mwen gen jèl lalwa, epi mwen gen lwil ke mwen te fè ki nou te wè nan videyo a. Menm bagay ke nou te wè yo, se menm yo menm mwen toujou gen, sof ke nan jèl lalwa mwen mete yon bon ti kou lwil kokoye la ladan li pou kapab kòmsi pou cheve an kapab pa sèk, paske li fè cheve l byen. Epi mwen gen 4 elastik, epi peny gwo dan oubyen yon fouch avèk yon bone pou m kapab bagay cheve li, ok? So, pou mwen kòmanse guys, n ap gade pou nou wè tèt lan, mwen te de bagay yo te fè nenpòt 2 jou, m pa t gen chans lave yo koz tanperati lan. Mwen toujou ap siveye pou m wè tankou si li fè twò frèt, mwen p ap lave cheve. Menm ke te rete jou ke m dwe fè l, mwen p ap fè l, ok? So, sou dezyèm jou a, n ap gade pou nou wè yo vrèman kòmsi yo lèd. E ya, jodi a m di a fòk mwen lave yo paske mwen fè yon ti solèy. Ok guys, n ap gade pou nou wè la kòman yo ye. So, nan lòt po nou wè an ki genyen dlo diri avèk aprè shanpwen an, dlo diri a mwen sèlman te mete yon grenn lay ladan li, epi mwen mete li bouyi, epi mwen pran dlo diri a ki te vrèman pwès, oubyen ou kapab kòmsi blende diri a, lè w fin mete li nan dlo a, lè l fin byen tranpe, byen tranpe ou blende li, depann de ou menm, ok? Mwen menm m te bouyi li. Ok, sa ke mwen toujou fè, mwen toujou kòmsi separe cheve li an 4. Se vre, se yon timoun li ye, e m te ka kòmsi just pran l vide dlo konsa, non, mwen toujou make sure ke mwen separe yo an 4, epi mwen elastik yo, se pou sa ke mwen gen elastik yo, epi m ap bare tout nèt, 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 nèt an 4, yon fason ki pi fasil m kapab lave cheve a, k ap enpeche cheve an kòmsi pou yo rache tou sa, ok? So, la, l ap gade ti komik, li p ap vrèman kòmsi fè vire tounen. Se pa gade ti komik, li t ap pede vire pou l wè kisa ke m ap fè, paske li wè kamera a tou. Kounye a, sa ke mwen pral fè, m ap pran menm peny gwo dan m nan, m kapab demele cheve an avan menm mwen mete lalwa, paske se premye fwa mwen fè, sa e premye demelaj mwen, dènye an, se lè kòmsi ke m ap mete aprè shanpwen an pou li. So, m ap demele tout cheve an nèt, guys, epi aprè sa, m ap mete lalwa sou li. M ap pase li nòmal tankou se te yon jèl. Non sèlman ke lalwa a, guys, gade pou nou wè, so nan tout cheve an nèt m ap mete li, guys, ok? So, rete la pou kapab gade. Pa bliye pou like, pa bliye pou kòmante, pa bliye pou share. Tout sa pou mwen se premye videyo sa, guys. Pa bliye si w potko abòne, abòne, guys, ok? Abòne, antre nan fanmi an, gade yon 2 3 videyo pou wè si w renmen videyo a. So, abòne, si w renmen fanmi an, abòne, guys, ok? Ou menm ki toujou ap gade menm ke w pa janm kòmante, mwen di w mèsi anpil pou sipò paske w toujou la, ou sipòte mwen fason ke ou menm ou kapab, guys, ok? M ap pote plis ti videyo pou nou, guys. M ap kontinye pase lalwa a, epi aprè sa, guys, n ap wè. Pa avanse videyo a, gade tout ti videyo a pou pa pèdi anyen, anyen, anyen. Ok, guys, so, jan ke mwen di nou an, guys, dlo diri a kapab kòmsi mete diri a blende, bouyi. Aprè sa, just mwen m kite li byen bouyi kòmsi pou diri an pat, epi ti dlo ki rete pa anlè a ki vrèman kole a, mwen jis pran li. Mwen wè rezilta dlo diri an, li vrèman bon, paske lè Alisha te fèt, li pa t gen cheve pa dèyè tèt li menm, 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 menm. Li te konn tankou m ta di se te yon tou ke l te gen dèyè tèt li. M te vrèman pè, moun yo te di m konsa ke se koz yo te pran li, jan yo te pran l lan te avèk, apa avèk bagay yo te pran l lan, kòmsi te yon ti jan peze dèyè tèt li ki te fè sa, ok. Men, kounye a li gen cheve pa dèyè tèt, m kapab mennen Alisha fè 4 très, m kapab fè chou pou li. So, anpil, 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 anpil detèminasyon, guys. Ok, lè mwen fini, guys, l ap gade, li wè kamera. Lè m di nou sa tèlman renmen kamera, se yon bagay grav. Ok, m ap mete, sa se bone pa m li ye, m konn mete nan cheve pa m. Men li menm mwen mete li pou li. Ou kapab mete yon plastik, gen moun ki fè nenpòt 1 è de tan, mwen menm m pa kite l fè tout tan sa, m mete li kòmsi pou 30 minit sèlman, epi aprè sa m ap retire li. Li p ap kite non, l ap pede retire l, m ap ba l manje aprè sa. Li fè m fè yon ekip tan, guys, pou m ap pede ranje l, l ap pede retire l. Nan tan sa, ou kapab jwe avè l, oubyen al fè yon lòt bagay tou. Ok, aprè ti tan an ki pase an, mwen retire, mwen vin retire, m kapab kòmsi al retire lalwa nan cheve l, al lave cheve l. Defwa si m pa mete lalwa, men kanmenm, m kapab m pase yon ti lwil nan cheve a, m kite l fè yon ti tan kanmenm, ok. Ann gade pou nou wè kòman cheve an ye, ok. Lalwa non sèlman li rann cheve an di, epi li fè tras tèt lan bèl, li fè cheve an vrèman nwa tou, epi yo soup, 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 soup. Yo vrèman kòmsi yo boukle. Ok, lalwa kòmsi li bon, jan ke moun yo toujou di, li bon pou anpil, anpil, anpil maladi. Mwen te blende lalwa, epi apre sa, mwen jis mete lwil lan ladan li. Mwen konsève li nan frijidè. Mwen te fè li kèk jou sa, epi rès lan te rete, epi m di a jodi a ban m itilize l. Nou wè, li bezwen monte sou tab lan. Ok, sa ke mwen fè la, guys, kounya mwen pral lave cheve an. Sa ke mwen fè, jan ke nou wè an, se konsa. Mwen defwa m konn lave cheve li nan senk lan, tankou nan lava plato a. E defwa tou, m konn jis lave li jan ke nou wè a. Men si ke mwen pa kòmsi benyen l. M lave l nan sink la. Men si m ap benyen li, m lave l jan ke nou wè an. Kounye a, lè mwen fin byen retire li, mwen mete shampoo nan men m. Se konsa mwen toujou fè li, mwen mete shampoo a nan men m. Epi apre sa, m fwote l, apre sa, m mete l sou cheve an. M pa renmen, paske gon moun ki te di m sa ke piga mwen vide shampoo a sou, kòmsi nan rasin cheve, m mete li nan men m, paske li kòmsi sou kò cheve an. So, mwen toujou fè sa pou li. Pandan ke m ap bare li, fè ti masaj, tou sa pou li. Kounye a guys, mwen nan dezyèm shampoo a, mwen toujou ba li 2 shampoo, ok, 2 shampoo pou m retire kòmsi tout kras ki nan cheve an, fè ti, pa kòmsi mete pou zong ou nan tèt timoun nan. Nou konnen timoun sa yo pa ka twò, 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 kòmsi fè twòp, twòp efò sou tèt yo, paske kòmsi tèt yo poko vrèman, vrèman fèmen, guys, ok. So, lè mwen mete rens lan, mwen toujou make sure m kite l fè yon bon, kòmsi m ta di yon 5 minit nan cheve an, epi m fè ti masaj, ti masaj, ti masaj, ti masaj, tou sa. Epi, apre sa, mes chéris, mwen rense l, m kapab retire m avèk anpil, anpil, anpil dlo, m kapab retire tout rens lan, tout kòmsi shampoo a nèt nan cheve an. Kounye a m ap mete rens lan, rens lan mwen mete li nan po sa, m pa t vle mete dlo diri a nan tout. M te jis kòmsi mete li nan yon kantite nan po sa, epi apre sa mwen konsève li nan frijidè pou si menm ou ta anvi fè l, ok. Li vrèman, kòmsi m ta di nou mwen jwenn rezilta, ya, m jwenn rezilta, paske nou kapab wè nan foto m te montre nou an kòman tèt Alisha te ye, kòman li te vin ye. M te kòmanse itilize dlo diri a pou li, paske m te vrèman wè, m te wè li sou YouTube, epi m di, a, ban m eseye, epi mwen eseye, so mwen wè l. Epi, men ni dèfwa tou kapab mete li nan menm cheve pa w menm ki granmoun nan tou. Epi lè mwen mete aprè shanpwen an, m pran tan m tou fè pou mwen byen masaye li, m kite l fè yon bon 10 minit nan cheve an. E tan sa a, m gen dwa jwe avèk li oubyen mwen fè mwen savonnen kò li. E, bon, depann, depann, m pa konnen. Ou ka kòmsi make sure ke m kite l fè yon bon ti tan nan cheve an. Gade koulè kòman peny lan ap antre cheve an, li vrèman li soup. Sof ke li vrèman li vin rann cheve an ti jan curly, cheve an vin yon ti jan rantre. Aprè sa, avèk anpil dlo, pou m kapab retire tout kòmsi bagay yo nan cheve li. Epi, aprè sa, mwen ap pase yon, pa kòman kòmsi m ta di w, li pa pran kòmsi pran anpil, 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 anpil tan, ki tankou menm petèt lave cheve pa w t ap pran yon pil tan. Men mwen toujou make sure ke mwen pran yon jou pou m fè sa pou li, oubyen se konsa mwen toujou fè l. Lakay mwen, se yon orè ke mwen fè, ok. Mwen gen jou kòmsi pou mwen fè netwayaj, mwen gen jou pou mwen fè, e pou m pran swen Alisha, mwen gen jou pou m kòmsi ranje bagay Alisha, pou m lave rad li. Se konsa mwen fè kòmsi pou evite ke pou tout bagay kòmsi kapab toujou an òd. Ok, gade pou kòman plas tèt li yo, yo vrèman yo bèl, cheve an vrèman li soup epi li lage tou. Epi mwen fini ansanm avèk li, guys, m ap trase pou nou. Ok, Alisha se yon timoun konsa li ye, guys. Li p ap kriye, li p ap fè anyen, li p ap fè defo, se konsa li ye. Ok, apre sa, mwen jis pran yon twal, m pase nan cheve an, mwen mete rad sou li, kounye a mwen pral penyen, li te gentan dòmi. Se rezon ki fè ke mwen kòmsi lave cheve li avan ke mwen benyen l, epi mwen ba li manje tou, paske depi ke ou fin benyen l, li toujou kòmsi gen anvi pou li dòmi, ok. Sa ke m pral fè la, m ap pran lwil ke m te fè pou li an, mwen pral kòmsi pase l nan cheve l. Ti bagay blanch nou wè yo se twal lan, li te kouche sou yon sèvyèt ki vin kòmsi ba li renmen, m ap retire tout nèt, nèt, nèt. M ap pase l, m ap byen grese cheve an, epi m ap pase beurre de karité an, m ap fè ti masaj pou li kòmsi pou tout nèt rantre kòmsi nan cuir cheve an. Sa se beurre de karité an, w ap jwenn li kòmsi nan anpil sipèmèkado, oubyen marketplace, yon farmasi, oubyen kote yo vann pwodwi natirèl, w ap jwenn kòmsi beurre de karité, e nan makèt non. Ok, lwil kokoye a, w ap jwenn li kòmsi nan nenpòt makèt, w ap jwenn li, guys, ok. La mwen pral penyen li, mwen toujou make sure ke mwen penyen cheve li, tankou pandan l ap dòmi la, m tou pwofite. Ok, la li te gentan leve, lè m ap penyen cheve li, tankou mwen toujou make sure ke mwen byen demele pwent yo, epi mwen pase yon ti dwil nan tras tèt lan, mwen fè yon ti melan, ti bagay li, epi apre sa mwen pran krèm sa, krèm sa li fè cheve an toujou rete fen, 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 cheve an ap rete curly, epi sof ke l ap rantre cheve an, paske nou konnen depi cheve an vin curly, cheve a ap rantre. Men se pa grav, menm ke w wè cheve an li longè sa, lè ke ou fin, lè ke kòmsi li vin byen rantre nan cheve an guys, epi lè w retire w ap wè kòmsi kòman cheve an l ap vrèman kòmsi gen yon longè ki nòmal. Mwen pran yon ti elastik m kapab mete li nan pwent lan pou kenbe cheve an, pou cheve an pa detrese. Epi m ap mete barèt pou li. Tankou lè m te konn penyen li ti kouri, li gen yon tandans kòmsi li toujou ap rale, rale très yo, kòmsi li fè tèt li tankou lèd, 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 lèd. Kounye a m di, a bon, mwen penyen l ti très konsa, lè m penyen l konsa, li fè mwen 8 jou. Epi mwen, tankou m ta di w, chak 2 jou oubyen chak 3 jou nan semèn nan, mwen pran san, mwen idrate ti cheve l, mwen mete kòmsi pase ti lwil nan cheve an, tou sa. Epi mwen fini, ok. La mwen prèske fin penyen li guys. Mwen gentan konnen gen moun k ap di konsa, oh, kòmè m pa konn penyen. Yes, nou gentan konn sa deja. Mwen fèk, mwen te toujou di sa ke m pa konn penyen, se ap m ap aprann penyen. Men esansyèl la, mwen toujou make sure ke m fè ti tèt li bèl, ok. Menm si se trase, trese, trase, trese, mwen toujou make sure ke mwen fè sa, ok. E, yeah. Sof ke li menm, li se yon ti fi kote w wè kòmsi lè l pral dòmi, m te kapab mete yon bone nan tèt li, aprann timoun nan ansanm avèk jan de bagay sa yo ki bon. Menm ke l ap retire l, men omwen ou menm ou fè l, ok. Toujou mete ti lastik la pou li pa retire yo. L ap fè m 8 jou, l ap rete byen bèl. Dèfwa w konn trese yo nan vè oubyen nan dwat. Bon, depann. Epi guys, so, men kout peny lan. Anmwey! Yes, mwen fin penyen guys, jan ke nou kapab wè an la, tankou ti kote mwen wè ki parèt yon ti jan sèk yo, mwen pase ti lwil ladan yo, epi mwen gentan fini, tèt fiyèl nou gentan fin penyen, gentan byen bèl, pa bliye pou nou kite yon kòmantè pou mwen. Men kwafi la, pa enkyete w de tras yo, pa, ok, se pa sa ki enpòtan, enpòtan se montre m t ap montre nou kòman ke mwen pran swen a cheve a Lisha, tankou ou kapab kòmsi motive w ou menm pou kapab pran swen cheve pitit ou a. Sof ke mwen menm, mwen gen yon parès tankou pou m pran swen pwòp cheve pa m, men pou li menm, non, mwen di fò m pran swen cheve pa li. La n ap gade pou nou wè kòman krèm nan rann cheve li vrèman rantre, men ofiyamezi lè ke mwen debare yo, y ap gen longè ki vrèman ki nòmal. Men se pa grav, epi l ap kenbe cheve an tou, cheve a ap rete fen, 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 cheve an p ap rèd, paske li pran cheve kòmsi bò kote m, cheve m vrèman rèd. Ok guys, so enjoy ti videyo a, pa bliye ke m la pou kòmante, epi pou like, epi pou share li pou mwen si w renmen ti videyo a guys. So, bye bye, n ap wè ankò pou yon lòt ti videyo. Pa bliye pou abòne epi aktive klòch ou. Beng! Bye bye!